De ensekirite Val. Donk, genyen yon enfòmasyon ki pa gen two lontan depi ke nou genyen l. Donk, se sit ofisyèl PNH la. Donk, le nommé Germiné Joly, alias Yonyon, a été extradé, pardon, vers les États-Unis d'Amérique ce mardi 3 mai 2022 à bord d'un avion spécial FBI suite à une demande d'entraide judiciaire produite par les autorités judiciaires américaines le 22 avril 2022. Donk, Yonyon ki te nan penitansye nasyonal, èske se pa, se Yonyon ki genyen baz 400 Mawozo? M kwè se te responsab, se fondatè. E anpil moun di ke tout sa k ap fèt yo, se li menm ki ap gide baz 400 Mawozo. Donk, Ameriken vin chèche misye, pwobableman pou l al kolabore, wè, pou ta ede yo konprann kijan baz lan fonksyone. E an menm tan, bon, kòm nou pa fè zam Ayiti, se petèt lakay yo l achte zam yo. Petèt ke pou l al di yo kòman l fè pou zam sa yo rantre nan peyi an. Bon, antouka, kesyon ensekirite, kesyon gang, kesyon bandi, e depi l melanje avèk Lèzetazini, bon, ou mèt kraze yo kòm pwason nan bouyon, paske peyi Dayiti, nou gon jan nou wè fòm moun sa yo, nan jan yo gade n, nan jan yo trete n nan. Valeno mèt kontinye, nou p ap twò pèsiste sou jwèt k ap jwe ant Lèzetazini e Yonyon. Donk, se 31, 21, menm yo menm. Bon, ann kontinye, Val. Wè. Donk, mwen menm, kontrèman, tankou m t ap di a, de moun ki panse ke, ekoute, c'est une approche profane, e nan yon sans ke, petèt, pou anpil moun, yo panse ke se yon pwoblèm de mwayen. Ekoute, mwen menm, mwen panse ke se pa yon apwòch pwofàn. Paske pou mwen menm, kesyon volonte a li poze. Kesyon volonte a pou mwen menm li poze. E mwen kwè, si te gen yon volonte, si kesyon sekirite nan peyi a, se te yon objè de preyokipasyon, si l pa t fè afè yon ansanm de moun, sa vle di, jan peyi a ap fonksyone la, si l pa t fè afè, si l pa t o benefis de yon ti gwoup moun nan peyi a, sètènman, mwen pa di ke peyi Dayiti se yon peyi ki t ap genyen, se t ap peyi ki plis sekirize o mond. E, men, sètènman, sitiyasyon sa kote ke, donk, peyi a li menm, li totalman bloke. E, donk, plizyè, antouka, e tèritwa, moun pa gen aksè a yo menm, plizyè depatman. E jodi a, se, ou pral wè, donk, pou le Grand Nord, bon, à un certain moment, c'était toujours le cas. Donc, c'était des braves qui passaient et Croix-des-Bouquets ou bien qui passaient par Route 9, soit qui allaient e nan Nò ou Artibonite ou nan lòt depatman. Donk, men jodi a, ou vin rive nan yon sitiyasyon kote ke, e, ekoute, anpil moun antouka, mouvman ale vini ki pral fèt ant kapital la oubyen Lwès e Gran Nò a, sètènman, li pral konsiderableman diminye. Piske li klè, si Leta, si otorite yo pa jwenn yon fòmil pou ke sa k ap rive la, li rive. Teritwa sa yo ki antren d'occuper par d'autres gangs, e trè, m ta kab di trè mechan, silvouplè. Wè, de gang san pitye, sètènman, ebyen, pral gen vrèman de difikilte pou ke moun sikile nan peyi a. Bon, m pa konnen si pral gon wout anlè, piske mwen m poko wè espas e pou moun nan sid, nan sidès, nan Grandans, yo gon fòmil, yo ka pase pa Sen Jid. Moun ki pral nan Nip lakay Présimon Jean, yo ka fòse pase pa Sen Jid, menm si sa ka rive yo woule nan falèz ak machin nan. Tout est possible, puisque wout la, se pa yon wout yo te konstwi, donk pou genyen de frekantasyon, e, m ta kab di, an pèmanans konsa. Se pa yon wout yo te konstwi konsa. Se pa yon wout yo te konstwi pou gen, donk, ansanm de trajè, vwayaj sa yo k ap fèt sou li. Donk, mwen, m kwè ke jodi a, pou mwen menm, gon absans de volonte. Gon absans de volonte. Si te gon volonte pou te panche sou sa, yo t ap fè kesyon sekirite a se yon priyorite pou yo, yo t ap pral chèche lajan. Sa m kwè l. Gen moun efektivman ki di polis la pa gen mwayen. Wi, m panse sa, men m anvi di ke se yon apwòch senplis, piske nan tout peyi o mond, nan tout peyi sou latè, m pa kwè lajan te rete konsa. Peyi a pa gon kote, e gon. gon pyebwa k ap fè lajan, yo di pyebwa sa se yon pyebwa ki fè lajan, lajan, e lajan tonbe, moun al ranmase lajan. Donk, otorite yo mete des balises et des structures, que ce soit juridique, matériel, e pou al chèche lajan. E se avèk lajan sa yo, yo pral fè devlopman. Donk, vwala, peyi a ekstrèmeman difisil e m panse ke tip de emisyon sa yo n ap toujou kontinye fè yo pou n gade kisa moun yo panse e de sa k ap pase nan peyi yo ki sètènman preokipe anpil moun. E mwen menm, yonn nan bagay mwen t ap gade se ke dyaspora li preokipe anpil pa sitiyasyon an. Paske gen anpil moun nan dyaspora k ap rele. Paske jisteman, sa se konprann rapidman. Se de moun ki anvi tounen lakay yo, men ki pa ka tounen. Se de moun jodi a la ki anvi vini al vizite Sen Michèl, ki pa ka al vizite Sen Michèl de Latalay nan okazyon fèt 8 me a. Se de moun ki gen lòt fèt ki konn ap fèt ki pa ka vini. Hein? M sonje on zanmi mwen resamman ki t ap fete, e jiskaprezan se peryòd fèt misye. E, w konprann? Misye ap fete, dabitid li soti an Frans, l al Jakmèl. Men l pa t ka ale non. Pè Ernst, ke n ap pwofite pou n salye. Misye toujou ap swiv emisyon an, donk monchè nou toujou ap fete. Donk, dabitid, Pè Ernst sòti an Frans, li vin Ayiti, l al fete lakay li, men l pa t kapab non. Li pa t kapab. Se te fèt Jakmèl lakay misye, li pa t ka ale. Donk, sa k ap pase la nan vòt, nan patisipasyon moun yo nan emisyon k pase la, ke se swa dyaspora, ke se swa moun ki Ayiti, de sitwayen k ap viv nan peyi a, ki viktim de sa k ap rive la, de kesyon ensekirite ke peyi a ap travèse, de sitiyasyon sa, enben yo santi yo konsène. Mwen menm sa te etone m, se te yon remak konbyen fondamantal, konbyen enpòtan ke m te fè pou m wè konbyen anpil moun nan dyaspora rele pou di, pou patisipe nan emisyon an. Donk, vwala, e Prezi Monjean vini, li rive jwenn nou la, donk, n ap salye w Prezi Monjean, kòman nou ye? Sa va. Nou salye tout moun ki branche emisyon an. E kòmsi m wè m pa twò byen. Lè w gon ti grip k ap anmède w. Bon, e pa grip non, m jis santi m pa twò byen. Men nou la, e petèt sa ta etone m wi si m te wè m te byen. Paske. Peyi a pa bon. Jan peyi a ye la, e nou pa ka byen. E bon, e mwen m pa vle di menm bagay yo toutan. M pa vle fè menm deba yo. E m panse fòk fòk gen responsablite ki pran. Mwen m te panse moun Kwadèboukè yo, moun Bit Bwa yo t ap fè sa m te konn di moun Matisan, moun Bisantnè, moun Lasalin pou fè yo. Moun yo poko janm konprann. Paske m wè sa rive moun yo, olye al devan primati a, kote PM nan ye a, olye yo ale devan direksyon jeneral polis la, moun yo se sou plas Klèsin nan yo ale. E yo voye videyo ban mwen, m wè moun yo se Mibalè moun yo debake. Bon,